Oh chéri, kòman w ye bebe? M pa pi mal. Ah, bon, bèl manman. Ki kote w prale la? Sa yon zanmi m gen anba la m pral wè. Ou pa janm pa pral lakay zanmi? Men cheri, se zanmi m li ye, m pa wè l lontan. M pral wè l. Mwen bòdè fanm sa fo, genlè se zoklo w ap ban m, ok? Non cheri, pa fè sa. Antoulèka lakay w m ta pral la, men fo se pa pou nou pale, ok? Ah, ok. E di m non kòman w ye menm? M anfòm, e ou menm? Ah bon, mwen m la, konsa n ap viv. Mwen ou pa mande pou mwen. Ah bon, ban m di w yon bagay. Depi avan yè ou rele m, ou di m bezwen kòb. Epi m di w vin pran yo, m pa janm wè w. Non, m pa t ka gentan ale kote w la, e sa fè m pa t ale. Ou pa t sou sa, gen lè w gen lajan pou sèvi. Non, m pa gen, bon m gen bezwen kòb la. Deja konnen depi w mande m yon bagay, m di w pasyone. M konn sa, men m te gon bagay m t ap fè ki fè m pa t ka ale kote w la. E ap chans ou lakay ou, m ta pral al pote pou ou. E vre? Wi. Se nou la m ap pwofite ba w li, m pa bezwen al ankò. Ebyen ok cheri. Men a kondisyon m pa gen anpil kòb la, m pa gen anpil kòb la non. E vre? Epi tou wè, kòm ou wè, m gen 2 kòb nan men m, m gen ayisyen, m gen ameriken. Ou wè l? E vre cheri? Ayisyen, ameriken. M pa konn kilès nan ou prefere. W ap pran dola pito cheri? Wi, oh. M panse se sa w t ap pran wi. Non cheri, dola wi. Oh cheri, non. Oh. M konnen ou konn renmen ameriken cheri. Oh, ameriken wi cheri. A wi cheri. Mèsi cheri. Sa ye? Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. Ebyen ok. Ebyen m p ap rete non. M ap tou ale. Ah ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. Wi cheri, m ap tou ale. Dakò. Ale wi. Ebyen ok cheri. N ap wè ankò? N ap wè. Bon cheri, kote zanmi an pa rete non. Non m p ap rete. Ok. Ebyen ok. Kat mesye! Dola wi! Dola! Ameriken! Premye jou pèche ameriken! Ameriken, ameriken, ameriken! Wala! Li pral ban m pil kòb. Konsa, ameriken sa, m pral achte tenis, m pral nan studio, hein, m pral achte yon gwo telefòn, ou wè sa m ap tou jete la. Kòb sa ou wè la, mezanmi, m pa ka kite nèg sa, li ban m kòb ameriken, ay, ay, waw, oh, kisa m ap fè la? Gen de ti mesye konn achte kòb anba a, ban m tou al chanje. Ou wè sa, li pral ban m anpil kòb. Tolele lajan desann wi tolele. Ah ba yo desann nèt pa gen anyen menm. Ah pa gen anyen lajan desann menn. Sa de maten m poko jwenn moun ki vin kote m la menm non. Pa gen branch deyò a menm. E maten m deyò. Akoz lajan desann, moun yo prèske pa anvi voye kòb Ayiti ankò. E sa menm, sitou bagay kowonaviris sa bay pwoblèm. Vrèman, vrèman. Mwen chanje ameriken sa isi. Mwen chanje ameriken. Madam! Mezanmi, m t ap bliye. M p ap chanje tout non. Kisa w p ap chanje tout la? Ameriken an. Kòb la pa 100 goud ankò non madam, 75 goud li ye. Kòman sa? 75 goud li ye, kòb la desann. Men, an son ameriken m ap chanje. Oh. Men se yon dola wi. Yon dola ameriken est égal à 75 goud. Tèt chaje. Talè, talè. On dola ameriken ak 1000 goud, kiyès ki pi plis? On dola ameriken est égal à 75 goud. 1000 goud rete 1000 goud. Ou mèt ban m dola. Ban m li. Ou egare madanm sa. E mwen sa m pral fè ak, sa m pral fè ak 75, kisa m pral fè ak 75 goud? Kisa l ap ka achte? Mwen, ban m kou de dwa 160 pou m wè si m ka jwenn pou m bay kòb bay papa. Pou m ka pran 1000 goud. Oh! Oh, gade.